Yon gwo bonswa pou nou tout. Deja mwen di w byenvini sou chanèl pa w la. Nan videyo sa nou pral wè ansanm kòman ou kapab kreye yon playlist. Poukisa yon playlist bon? Bueno, playlist la li menm, li ede ou fè lè la pi rapid, pi fasil. Pa egzanp, si w ap travay, ou pa bezwen deranje ni patwon travay la, ni kamarad travay ou. Tou senpleman, ou konekte videyo yo sou playlist epi w mete l sou otomatik. Chak lè yon videyo fini, yon lòt kòmanse, jiskaske ou fin travay, ou pa deranje ni patwon ni kamarad. Kit se te yon laptop, se menm travay la. Kit se te yon tablèt, se menm travay la. Kit se te yon telefòn pòtab, se menm bagay la, tou senpleman, ou kreye playlist la epi baton chokola. Kite m pwofite espas sa a, kòm dabitid, pou m salye tout fan mwen yo ki atravè lemond. Fan mwen yo, yo anpil, yo patou, yo nan tout kwen mond lan. Espesyalman, fan mwen yo an Repiblik Dominikèn ki toujou pataje, like, kòmante. Vrèman, mwen pa jwenn mo pou m remèsye nou. Fan mwen yo an Ayiti, malgre entènèt la un petit peu chè e enèji elektrik la li menm li pa fasil. Men tout fan mwen yo fè anpil, anpil efò pou yo twouve m sou YouTube, pou yo pataje, pou yo kòmante, pou yo pote kritik pa yo tou. Ebyen, kritik pa nou an, yo ranje mwen anpil, anpil. Mèsi zanmi m an Repiblik Dominikèn, Chili, oh, se pa pale, Brezil menm, se pa pale. Tout fanatik mwen ki nan rès mond lan, one love, mèsi, mèsi. Se poutèt sa ke m ap travay darachpye pou m kapab satisfè nou tout. Deja mwen di w byenvini ankò sou chanèl pa w la. Nou pral wè ansanm kòman nou kapab kreye playlist, ok? An nou antre dirèkteman sou YouTube, dakò? N ap antre sou YouTube. Ya, kounye a la nou sou YouTube, pa vre? Ya. Kisa nou gen pou nou fè kounye a la, yon fwa ke nou sou YouTube? Ebyen, nou prale sou YouTube Studio. Kòman pou fè pou ale sou YouTube Studio? Pou ale sou YouTube Studio, ou sipoze klike kote chanèl, kote kont Gmail la konekte a, ok? Nou pral wè ansanm. Gade souri a byen, adwat anlè. Wè kot souri a ap jwe a la? La, se kote kont Gmail la kreye a. E si toutfwa, se pa ta kont Gmail sa a ki kreye chanèl ou prale fè playlist la, ou te kapab chanje l tou. Nou pral wè ansanm, n ap klike, dakò? Nou wè, men YouTube Studio nou la, ok? Si toutfwa, e pa t avèk kont Gmail sa nou t ap fè l, ebyen nou te kab di kreye, pèdon, cambiar de cuenta, ok? Nou t ap chwazi youn nan kont sa yo, ok? Paske gen plizyè kont la, ok? Men piske se avèk kont sa n ap fè l, nou pa bezwen chanje, tou senpleman, ok? N ap kite li kòman li ye la, ok? Tou senpleman, nou ap klike sou YouTube Studio, dakò? Yeah, YouTube Studio. Nou klike sou YouTube Studio. Dakò. N ap tann li ouvri pou nou kapab travay. Yeah, nou te adwat la, adwat la, kounye a la, n ap retounen agoch, dakò? Agoch. Ok, nou wè kote m ye la, agoch. Swiv souri a, dakò? N ap swiv souri a la, ok? La, n ap wè nou gen pil bagay, ok? La, nou gen panèl, nou gen contenido, nou gen lista de reproducción, nou gen analistik, nou gen comentario, nou gen subsidio, nou gen derecho de autor, nou gen monetizasyon. Si toutfwa ke ou bezwen wè konbyen è oubyen konbyen de. konbyen abòne ou genyen, ok, ou kapab klike la. Ok, kòm li vizib, ou kapab wè l tou. Ok, si w ta klike la, ou pral wè evolisyon chanèl la, ok, sa se evolisyon chanèl la, dakò? Konbyen è, konbyen abòne ke ou genyen, dakò? La tou, si w ta vin la nan konfigirasyon la, ok, la li menm se pou kapab etire chanèl ou a, mete l an prive oubyen etire l an prive, ok. Ou kapab klike la, epi l pral bay yon lòt bagay, ok. Kòm se pa li menm n ap fè kounye a la, n ap rete nan sa ke n ap fè a, dakò? Nou fèmen li, n ap retounen sou sa ke n ap fè a, dakò? Nou genyen, n ap vin la sou lis. Listas de reproducción. Ok? Nou klike sou lista de reproducción. Ya. Kounye a la, n ap vini, n ap gade anlè la, adwat, kote ki di lista de reproducción nueva. Ok? N ap klike sou li. Nou klike sou li, dakò? Yo título de la lista de reproducción obligatorio. La, yo di fòk ou mete yon tit obligatwa, ok? Ebyen, n ap mete yon tit, ok? Ya, kounye la menm, yo di ou, yo mande w èske ou vle l an piblik oubyen an prive. La, li gentan an piblik, ou pa bezwen fè anyen avèk li. Ok, si w mete l an prive, se sèlman ou menm k ap wè l. Ebyen, kite li an piblik. Kote ki di pública, ok? Epi yo di nou kreye, crear. Ya. La, nou kapab kreye. An nou klike sou kreyon sa la. Dakò, n ap wè kisa l ap vin ban nou. Ok. Editar. Ok, la nou gen editar, nou gen, n ap klike sou kreyon ankò, n ap di guardar. Guardar, luego, apre sa, n ap vini la nan 3 pwen an la, pa vre? La. Ok, lè n vini sou 3 pwen an la. Ya, nou fin klike sou 3 pwen an, pa vre? Kounye a la, nou pral klike kote ki di agregar video, ok? Agregar video, ok? Kounye a la vin la, kote ki di tus videos de YouTube, ok? Nou klike sou, ok, sa se ansanm de video ke nou pral kreye playlist la, dakò? Ebyen, n ap vin la, n ap pran yo youn apre lòt, dakò? Youn apre lòt, nou di 1, nou di 2, 3, tout video ke ou genyen yo la, w ap klike sou yo. Si se 50 video ou genyen, w ap klike sou 50 lan, ok? Si se 100 video ou genyen tou, w ap klike sou 100, ok? Si se 3 video ou genyen tou, li pa yon pwoblèm. Se yon playlist w ap fè, ok? Ou kapab klike sou tou le 3 video, dakò? San pwoblèm. Lè w fini la, ok? Kisa w pral fè la? Ou pral klike kote ki di agregar videos, ok? Yeah. Ou agregar, ou ajoute video la, ok? Kounye a la, sa se ansanm de lis de video ke ou kreye a la, ok? Ebyen, kounye a, lis playlist ou gentan kreye, ok? Ebyen, mwen di w mèsi paske w t ap swiv videyo a. Mwen espere ke videyo a ap itil ou, ok? Si toutfwa ke ou ta deja konnen kòman pou kreye yon playlist, ebyen, pa neglije pataje l avèk yon moun ki pa konnen kòman pou l kreye yon playlist. Alò, mwen rete kwè ke m ap tann tout kritik n ap pote, ok? Kritik yo, yo bon dèfwa, ok? E sitou pou kritik konstriktiv yo. M ap tann tout kòmantè nou, tout kritik. Kisa nou renmen de videyo a, kisa nou pa renmen, kisa nou ta renmen m chanje, kisa nou pa ta renmen m chanje. Alò, mwen se yon pèsòn ki trè, trè ouvèt. Alò, m ap tann tout kòmantè nou yo, ke sea positivo oubyen negativo, m pa gen okenn pwoblèm. Mwen di w mèsi yon lòt fwa paske ou t ap swiv videyo a ansanm avèk mwen, nou fè li ansanm. Men espere ke ou menm w ap kapab fè l pou kont ou. Si toutfwa ou pa ta kapab fè l pou kont ou, kite yon kòmantè, kite telefòn ou, epi mwen menm, m ap rele w, m ap ekri w back, ok? Yon lòt fwa ankò, mwen di w mèsi, pase yon bon moman. Pa bliye toujou kontinye swiv chanèl la, abòne, like, lè m lage yon dezyèm videyo pou w kapab jwenn li. Sitou ou menm ki apèn monetize oubyen ki pral monetize, mwen gen yon espesyal videyo m pral lage pou ou, kòman pou w kapab grandi chanèl ou a, pou w ka fè plis kòb sou YouTube. Kòman pou w kapab ogmante chanèl ou a, pou w kapab jwenn plis view de jou an jou. Tchaw tchaw, n ap pale nan yon pwochen videyo. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen fanmi w. Tchaw tchaw.